Ou wè yon pon sou ekran an, and mwen vle pale de li avèk koneksyon l gen avèk Ayiti. And anpil fwa lè w pase sou yon pon, ou ka pa janm mande tèt ou, kijan pon sa a rive kote l ye pou l ka konekte de bout tè sa yo ansanm? And jodi a m vle pale de pon sa a espesifikman, paske an 1962, yo te bezwen konekte Fort Myers, Florida avèk Cape Coral, Florida. Nan epòk sa a, pou yo te ka bati pon sa a, Leta te bezwen apeprè 2 milyon dola, ki jodi a t ap apeprè 21 milyon dola. Nan tan sa yo pa t gen kòb lan. So sa yo fè, yo te itilize on zouti finansyal ki rele on bond. Sa on bond ye, se ke ou menm, kòm on pèp nòmal, ou ka achte on bond nan men Leta. Leta li menm l ap peye w enterè sou bond nan chak ane. And nan fen tèm nan, nan fen kontra a, Leta ap remèt ou tout kòb lan. So sa vle di nan epòk sa, moun te ka achte on bond ki kòmanse a 1000 dola, arive jiska 5000 dola. Kounye a, Leta pran apeprè 15 mwa pou yo bati pon an, paske te gen tout kòb lan an konplè. And lè pon an an sèvis, yo kolekte tòl, and se kòb sa yo te itilize pou yo peye pèp lan. So, anpil moun ka mande konbyen kòb moun yo fè kòm enterè. Well, ou konnen lè w ap envesti nan yon bagay, plis ou gen sekirite, se mwens enterè w ap fè. Message! So, nan epòk sa a, moun yo te jwenn 4% sou kòb yo. So, sa vle di yo envesti 1000 dola pou 10 an, chak ane, yo touche 40 dola. Nan fen an, yo kenbe ni 400 dola an total lan, avèk 1000 dola yo te envesti an. Sa vle di yo pa t pran okenn risk paske se a Leta yo te nan afè. So m ka konnen, m ka panse nan moman sa a, w ap di tèt ou, a, pou yon moun envesti 1000 dola pou 400 dola nan 10 an. Men sa pou vrèman wè nan istwa sa a, se ke pon an te antre an sèvis an 1964, and nou nan 2026, sa vle di plis de 60 an apre sa, n ap itilize menm pon an, and Leta ap kontinye kolekte tòl sou menm pon an pou yo ka fè nouvo pwojè enfostri. So, rezon ke m te mennen sa, nan epòk nou ye kounye a, li ka pi fasil pou nou ranje Ayiti nan epòk sa a, paske gen plis zouti la ke moun yo te genyen an 1962. Sa vle di kounye a, nou gen sa k rele cryptocurrency, yo gen yon bagay ki rele stable coin. Petèt m a fè yon videyo sou sa, si m wè moun comment ke yo ta enterese tande de sa. Men, basically, ou ka pwograme kòb lan. So, ou di, m ap prete 1000 dola, men lè yo rive nan staj sa a, m ap bay lòt 100 dola sa a. Lè yo rive nan staj sa a, n ap bay lòt 100 dola sa a. Sa vle di, menm si gen koripsyon nan Leta Ayiti, yon moun ka di, a, m ap kanpe sou sa pou pa pèdi tout kòb ou. So, nou gen sa, nou gen entènèt, like, lemonn nan chanje anpil. And mwen kwè, nan moman sa a, se ka youn nan moman ki pi fasil pou nou te ka fè yon mouvman Ayiti, paske nou ka wè Etazini pa vrèman anbrase l, pa ankadre Ayisyen ankò. So, si nou menm, nou pa kòmanse chanje mantalite nou, paske tout zouti yo la, gen pèp ki pou travay, yo gen resous, materyèl pou yo bati sa nou bezwen an. Se jis mank de òganizasyon, gen mank de konfyans nan youn a lòt. They don't have trust. M pa konn kijan pou m ta tradui sa. Men, m ta vrèman ankouraje nou pou nou kòmanse wè pou jan nou ka, nou menm, ou menm pèsonèlman, ka kontribye nan chanjman Ayiti an. So, kòm yon egzanp, avan m fèmen videyo an, m ta renmen mande w, ou menm pèsonèlman, si demen si Dye vle, yon nouvo prezidan antre Ayiti, li di l ap vann bond pou 1000 dola, èske ou t ap met 1000 dola an risk pou w ka ede devlopman peyi an? And pou reflechi sou sa, pou mande, èske ou se yon pati solisyon an oubyen ou se yon moun ki jis nil ou la? And vrèman panse, tout sa ou wè k devan w la, entènèt, kouran, building, machin, etc., tout sa yo te kòmanse nan tèt yon moun, yon ide, yon konvèsasyon, apre sa, aksyon. So m wè anpil Ayisyen, lè w mande yo kijan nou ka fikse Ayiti, yo toujou panse se Jezi k ap vin fè l, Ameriken, blan, yon lòt moun, pa gen okenn lòt moun k ap vin fè l. So si ou menm ou pa met sa nan kè pa w pèsonèlman pou di, a, m ap kontribye yon bagay avan m ale, avan m mouri, p ap janm gen chanjman. E menm si sa w kontribye an, se ka jis yon ti kay ou bati, sa vle di yon moun ka mete l nan lwaye pou etranje ka vin fè vizit, pou kòb ka sikile nan peyi an, ou ka kòmanse avèk sa. Se tout ti efò sa yo ki kreye yon peyi. Non pa m se Steve Isidore, sa se Ti Timbo Podcast. Mèsi, pase yon bon jounen.